Ankò yon fwa, bonjou lemond, nou la a nan Family Manor, apre pèfòmans enstitisyon ki pi ansyen nan HMI la, nan Port de Septentrional, e youn nan mizisyen ki pi jèn yo tou nan enstitisyon an, Papito Brother, kòman aktivite a ye fanmi? Afè pa m, m salye w Black Critic, mwen salye w, mwen salye tout moun k ap swiv gwo show sa a, k ap swiv gwo mesye sa k rele Black Critic. E nou di w mèsi tou paske ou te vini la pou mwen aswè a la paske lè m fin pale avè w nan telefòn ou di m wi Black e Papito ap vini, sa te fè m plezi. Mwen salye tout moun, tout entènot nou yo k ap swiv gwo show sa Black Critic, one love. Papito, nou wè ke depi yè swa a, w ap rann sèvis ou, ou retounen o bèkay pou ke w ka vin rann sèvis ou avèk Septentrional. Nou konnen ke depi yè swa, gon pakèt pale anpil k ap fèt sou entènèt la. Ou konnen ke kounye a la, nouvèl kouri le pli rapid ke posib pa rapò avèk yo wè imaj la, yo swiv li, yo pataje l, yo te wè prestasyon yè swa la, yo wè aswè a ankò yon fwa ou lakay ou nan Septentrional. Kijan w resanti w aprè kèlke tan dabsans de Septentrional? Bon, m santi mwen lakay mwen paske mesye yo toujou gen love pou mwen, yo toujou renmen mwen, e mwen toujou renmen yo paske se la m grandi, se lakay mwen, ou konprann sa m ap di w la, but se toujou yon bagay espesyal pou mwen lè mwen vin nan Septentrional pou m ap chante, lè mwen m al gade Tropicana tou, m ap bagay, se yon fason espesyal pou mwen pou m eksprime m amou ke m gen pou djaz lan, amou ke m gen pou mesye sa yo, pou travay yo fè pou mizik ayisyèn nan, so se toujou yon plezi kanmenm pou m la avè mesye yo. Tabou Combo Superstars, 70 ans, 50 ans. Ou poko gen menm mwatye nan youn nan laj sa yo. Kijan ke ou fè rantre sòti a antre Tabou Combo e Superstars e osi Septentrional, lè ke w ap pran liy chak djaz sa yo gen yon liy diferan, gen yon levo diferan. Kijan ke ou santi w antre 2 djaz sa yo, kiyès ladan yo? Mwen pral mete w nan lanbara pou m ta di w kiyès ou santi w pi alèz ladan yo, paske m konnen enstitisyon sa ki rele Septentrional la, se enstitisyon kote ke ou leve ladan, ou fèt ladan, se li menm ki mete w kote w ye a. But, e ant 2 liy sa yo, kiyès ladan yo wè k pi fasil? Bon, ou konnen Septentrional la se yon bagay ki toujou difisil, se yon djaz li menm fòmal, se yon bagay ekstraòdinè, men Tabou Combo se yon djaz soft and heavy, se yon djaz ki heavy alafwa epi l dous, ou konprann sa m ap di w la, but nou plis heavy. So mwen santi m lakay mwen lè m nan Tabou, m santi lakay mwen tou lè m nan Septentrional. Tabou trete mwen tankou se yon ti bebe, tankou se yon timoun. Papito kisa w vle, Papito kisa w vle m fè, Papito, sa fè m plezi man. E m remèsye Septentrional pou lekòl la, pou sa yo te fè pou mwen menm, jan yo te travay ansanm avè m pou m ka moun mwen ye jodi a. Se sa k fè m pa gen pwoblèm nan Tabou Combo. Lè m rive nan Tabou Combo, m fè tout bagay san pwoblèm. Gen anpil moun k ap ret tann yon mizik nan men w antre ou menm e Tabou Combo. Èske n ka bay yon eksklizivite kilè ke nou ka jwenn mizik sa a anndan Tabou Combo chante pa ou menm? Bon, pou sezon vakans lan la, nou panse pou nou gen 2 grenn mizik ki soti pou sezon vakans lan la. So nou pa gen ni jou ni dat, but n ap travay sou sa. Sa vle di ke 2 mizik sa yo k ap soti a, nou p ap genyen albòm ladan yo? Non, nou p ap genyen albòm ladan l. Nou poko ap genyen albòm ladan l paske nou genyen toune k ap kòmanse nan mwa me an la. So nou genyen pwogram k ap kòmanse nan mwa me an la. Epi osito nou kòmanse toune a, paske nou kòmanse nan studio deja. Nou te kote Djoube a mwa pase. Mwen toujou Boston avèk basis lan Alex, nou travay ansanm tou. So bagay yo ap kòmanse, bagay yo ap kòmanse. Lè n prèske fini, n ap lage pou moun yo konnen. Tabou p ap lage bagay timoun piti nan lari, ou konprann. Nou konnen se New York w ap moute. Èske rankont sa te difisil ant ou menm e Tabou Combo? Non, ditou pa, monchè. Monchè, se, bon, fò m di n sa, se te mesye yo t ap jwe nan festival, ou sonje festival la, epi an jedi, Philippe Michel, frè m, zanmi m, t ap pale avè m, epi li te di m, Papito, sa w panse menn si w fè yon pase nan Tabou? Men depi lè m fèk kite Septentrional, Philippe toujou ap pale avè m, li di m, monchè, Tabou gen pwoblèm, li t ap enpòtan si w te fè yon bagay a Tabou. So, mwen pa t sou mizik. Mwen pa di m pa t enterese, mwen pa t sou mizik menm, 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 nan moman sa a. So, an jedi, lè misye ap pale avè m, m di, monchè, nèg yo gon festival, ou ka fè yon pase? M di, misye, pa gen pwoblèm. Epi, misye di m, m ap rele w bak. Lè misye rele m bak, li rele m avè Renald. Renald Valmy, sa se papa m. Renald rele m, Renald di, a monchè, nou gon pwogram an jedi la, men fè yon pase. M di maestro, ki mizik n ap jwe la? Misye di m, a bon, n ap jwe tout mizik bay. Epi pandan m sot travay, an vandredi m sot travay, epi m ap tande mizik la, epi gen yon moun ki di m, a, sa misye ap fè la? M te toujou ap tande bagay sa yo. So, an samdi, lè m parèt nan, an dimanch li te ye? Dimanch, dimanch. An dimanch lè m parèt nan festival la, epi Renald di mesye yo, A mesye, men Papito la, e Papito vin wè nou la. E Shoubou depi l wè m, Shoubou di, o, men pitit gason m nan, men pitit mwen an, bagay sa, yon moun m ap chèche lontan, kote w te ye? M di, a monchè, m la, epi, lè yo di ki mizik w ap chante menm avè nou aswè a? M di, a, maestro, m ap pran bese ba. Bon, ou konnen Fanfan tanperaman. Li di w si w konnen mizik la? M di, a, wi, bon, monchè. E mizik pa l. So, lè m fin chante l, lè m fin chante mizik la, sa fè m plezi paske mesye yo konprann travay la, yo konprann efò yon jèn ap fè pou rive nan yon nivo. Ou konprann sa m ap di w la? Depi menm jou sa a, mesye yo pa kenbe m yon may. Lè yo pran m tankou se yon ti bebe k fenk fèt. Chak jou telefòn mwen sonnen, si se pa Jean Claude, se Renald, si se pa Renald, se Fanfan, si se pa Fanfan, se Choubou. Bon, Choubou li menm, li menm li vòlè. Depi m fin jwe Choubou, an maten l rele m, pitit gason m kòman w ye? Ou anfòm? Tout bagay anfòm? So sa fè m plezi menn. So, se yon onè pou mwen pou m jwe nan Tabou. E m ap konseye tout lòt jèn ki genyen nan biznis lan pou yo travay, travay, travay pou n kenbe konpa dirèk la pi lwen. Papito, n ap kite w ale brother, paske nou konnen e New York w ap moute la. N ap di w bòn chans e osi pridan nan wout la man. Black Chéri, mèsi, one love man. M renmen w anpil, ou konnen sa, se frè pa m ou ye, ou menm avè Dadou! Duo sa yo nou! Sa fè pa m nou ye mesye, m byen kontan e maestro pa m salye w de tout kè man, paske w fè travay la byen. Black, one love man. One love brother. Thank you man. Se sa, se te Papito, se te Papito. Rosnald brother, m ap di w remèsiman avèk ou menm ki te pran ti tan sa a pou ke ou te ka kanpe dèyè kamera a pou nou, pou te ba nou tout sèvis sa yo. Nou pa konn kijan pou nou remèsye w Rosnald e osi tout moun ki te ba nou sèvis pandan prestasyon an la a, tout moun ki te kenbe kamera pou nou tou pandan prestasyon, paske lokal la e yon lokal ki trè difisil, fè ke ou gen moun ki ede w nan lokal la. Menm lè ke ou met stand pou ke ou ka kenbe kamera, akoz de bas la, l ap souke kamera, nou te jwenn anpil moun ki pa konnen nou, nou pa rekonèt yo, ki jis wè nou, ki apresye travay nou, ki di ba nou kenbe kamera pou nou. Osnald, n ap di w mèsi brother, e osi tout lòt moun yo, n ap di yo gran mèsi. Se te byen Black Critic Show ki te la, live nan Family Malò pou te ka voye retransmisyon sa pou ou. Osnald, thank you man. Alright. Black Critic Show every Friday from 6 p.m. to 9 p.m. on Radio Différence FM 92.5, Radio Mega, www.radiomega.com, Radio Mega Haiti.com, 91.9. Tout dènye mizik, dènye nouvèl sou atis ayisyen nou yo in the Haitian music industry, anvwaye espesyal, repòtaj, live performance, epi benefisye de free ticket sou kèlkeswa pwogram ayisyen ki ap fèt nan blòk pa w la. Enfo, rele nou nan 908 220 56 00, 908 344 15 00, 862 234 72 62, oubyen tcheke nou sou Black Critic Show a commercial hotmail.com, sponsored by Paris Hair Design and Altidore Accounting. Black Critic, kritike m jan w vle, paske m son black, sa se Wanito. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya, aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. N ap tande Black Critic Show chak vandredi de 6 è a 9 è nan Radyo Diferans 92.5 FM e nou ka tande n online nan radiomega.com. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya, aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Each and every Friday, listen to 92.5 to Black Critic Show, 6 p.m. to 9 p.m. Ki Black Critic. Mèsi Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay, baww!